Yo nan yon konferans pou yo vin pote apui pa yo a nou menm jan yo kapab. Ankò nou di mèsi a chak kanmarad sa yo ki pa t janm dekouraje avèk nou, paske nou konnen kesyon kominikasyon se yon bagay ki trè chè. Malgre sa, kanmarad sa yo, jounalis sa yo, mete sèvis yo a dispozisyon nou pou te anpeche malfektè manje nou pou 2020 an. 2021, nou demare nan yon lòt konba. Ankò nou remèsye nou, nou di yon gwo, yon gwo, gwo kokenn kout remèsiman a chak kanmarad jounalis ki la. E maten an, m vle nou eskize m. Chak grenn jounalis ki la, m mande nou padon pou sa m pral di a. Poukisa m mande nou padon? Paske m konnen nou se yon kò. Nou tout, youn lye ak lòt, d'une façon ou d'une autre. Nou pa ta renmen wè yon moun blese yon konfrè nou. Sepandan, mwen twouve m nan obligasyon maten an pou m reponn, se yon konferans a 2 pwen, pou m reponn jounalis e analis, pseudo analis politik ki rele Jean Metellus, Jean Mona Metellus Radio Caraïbes. Jean Mona Metellus, li fè tout sa l kapab pou li detwi dinite m, imaj mwen, valè m, sa m ye antanke moun. Men lefètke misye se jounalis, chak fwa misye foure dwèt li nan bouch mwen, m pran prekosyon pou m pa mòde l, m pran prekosyon pou m pa vomi sou li. Men misye pèsiste, e nan pèsiste misye ap pèsiste a, m estime misye al two lwen. E gen anpil moun ki pa konnen e sa k rann Jean Mona vivan politikman, sosyalman toujou, se gras avèk konpòteman direktè Radyo Karayib la, Patrick Monsignac, anpil nou menm, anpil nan kamarad nou, se yon kamarad, se yon moun ke nou rekonèt, ki sipòte nou nan divès batay, ebyen pa rapò a li menm nou oblije aksepte yon seri de bagay. Men, mwen estime nan dènye emisyon, plizyè fwa misye fè emisyon, li bay moun atake nou, epi misye di nou, nou pa gen dwa a repons nan emisyon pa l. Men, misye vin atribye m a yon dosye ke mwen menm m estime ke lajistis ta dwe aji avèk bokou fèmte pa rapò avèk dosye Eude Lajoie a. Mwen vle di maten an a Jean Mona, pa a jounalis la non, paske nou konnen lyen ke l genyen avèk yon seri de moun. Jean Mona, Jean Mona Metellus, m vle pou moun konnen de ki Jean Mona m ap pale. M ap pale de Jean Mona Metellus, radyo ki fè emisyon nan radyo Karayib Entèseksyon e ki fè ranmase chak samdi. Ki mete moun devan n chak samdi ap fè mikwo. Pèsonn pa konnen si Jean Mona se yon gwo kadejakè, si l vyole moun, si l vyole yon doktè kibèn ki oblije kite peyi a, paske yo di si l pale y ap tiye l, doktè a oblije kite peyi a. Avèk gwo sipò tou direktè Monsignac ki te anpeche ke lajistis arete Jean Mona pou kadejakè. Dezyèm pwoblèm Jean Mona, Menm jan ou wè minis de la jistis al mete Ed Lajoie deyò nan kay dam li vòlè a, se menm jan la jistis mete Jean Mona deyò tou sou tè moun li vòlè. Sa vle di si gen 2 moun k ap vòlè byen moun, e sa se 2 ka moun konnen. Men nan ka moun k ap mache pran byen yo, tout konba ke mwen mennen, tout denonsyasyon, dayè, e nou raple nou te gon doktè an dwa ke yo te rele Sonè Sen Lwi. Sonè Sen Lwi a te ekri yon atik pou l te moutre moun m ap mache vòlè, m ap vòlè byen moun, m ap vòlè byen pasi pala. Sonè konvoke m nan pakè. Lè Sonè konvoke ni mwen ni madanm mwen nan pakè, lè komisè gouvènman an pran papye k nan men m, li pran papye k nan men Sonè Sen Lwi kòm avoka, yo al fè tèt a tèt, yo di kòm s on avoka yo oblije kite l ale. Men yo di mèt la, pran vwa legal, paske dokiman k nan men w nan, avèk lè m gade dokiman ki nan men moun yo, vwala ke se nou, se moun sa yo, nou menm se nou ki gen bon papye otantik ke m te di se nan dosye sa yo nèg yo manje mèt Dorval, vwala ke jodi a komisè, misye an li menm ankò konvoke m nan pakè, epi komisè gouvènman an rann kont ke yo ta dwe kenbe avoka a pou fo izaj de fo. L al nan Radyo Karayib, li mete avèk Jean Mona, li avili m kont li. Epi li rantre nan Le Nouvelliste, li peye l fè soti yon atik. Misye panse m pa t ap ka ekri tou nan Nouvelliste. Lè m reponn Sonè Sen Lwi, Sonè tou disparèt pou kounye a m ap pale la. E m ka pwomèt nou chak ki la m ka ba nou yon jounal nan repons mwen bay Sonè a. Sa vle di kisa onivo Bèlvil, onivo Dèlma, onivo Vivi Michèl, gen de moun tankou m toujou ap denonse e pwobableman gen pwòp moun nan pwòp gouvènman m ap defann ki gen ti pwoblèm avè m paske mwen di 1 moun k ap vòlè byen moun yo, mwen menm tout byen, tout revandikasyon laprès tande m ap fè, se pa revandikasyon pou kay mwen. Se pa nan kay m abite. Se pa kay pa m moun vòlè. M pa gen kay pou moun vòlè. Men se de dyaspora, tankou menm jan dyaspora sa a, dam sa a, Movin, kòman dirèj, nan 3 mwa l pati, Ed Lajwa fèk direktè, Ed Lajwa gentan bezwen al abite Bèlvil, li, yo kokokte yon bagay ant DGI e yo menm, yo pèmèt li rantre. Sa k fè dam nan pa pèdi kay la? Paske dam nan se fanmi senatè Rony Celestin an fonksyon. Se paske se yon tou pwisan. Men si se yon lòt moun, èske se premye kay nèg dirijan, nèg nan leta pran pou moun? Mwen menm, mwen pou kont pa m, mwen gon trantèn ka konsa n ap trete. Malgre nou depoze dosye ministè lajistis, malgre nou depoze plent nan pakè, tankou m te di, sa ki pi grav nan ka pa nou an, Gen yon dam ke m toujou site non ki se Twan Katia Herphilus, bandi ki touye papa l Ozetazini an, bandi ki tiye papa a pou byen an, bandi a debake avèk pwoteksyon leta, li desann nan kay moun yo Fò Jak la. Ministè lajistis, komisè gouvènman, leta pa janm fè anyen pou y al gade kòman yon nèg ki jije Ozetazini pou krim, pou tèl krim, tèl krim, epi li twouve debake nan menm kay menm moun ki te viktim nan. Men kòm jistis an Ayiti fòk ou se gwo palto pou ke yo rann li fonksyone pou ou, ebyen se sa ki esplike ou wè minis de la jistis lan debake Bèlvil, sa ke l te ka voye komisè gouvènman sa, alòske mwen menm nan ka pa m nan, mwen gen tout dokiman, tout dosye konfòm, m pa jwenn asistans lajistis, okontrè se rezistans ki fè jodi a nèg yo pa menm arete m pou fè plezi ak Albera Cantave. Paske m tèlman gen dokiman e m tèlman ka goumen tou. Paske mwen menm m di yon nèg, menm anndan kot, menm anndan penitansye nasyonal, m te ajan Bètran Aristide, li voye negosye avè m, m di Aristide m ap goumen avè w kote m ye a. Vwa si m deyò. Ok? Sa vle di m te vle jodi a e m mande n mete Jean Mona an defi. Mande l. Èske l pa t vyole yon dam, yon kibèn ki se medsen ki te vini nan kesyon kansè tete an Ayiti? Ke l t ap fè pwomosyon. Epi kounye a l al jwenn Jean Mona. Jean Mona fè konnen gen de kanmarad. E sa m ap di a, gen anpil lòt moun ki konnen l wi. Kounye a li envite dam nan nan yon jaden bannann li gen Akayè. Paske m pa konn si se premye fwa l pral fè esperyans fanm wouj. Epi li vyole dam nan. Doktè a kounye a se mari l se yon ameriken pou li sovgade pwofesyon pou bagay la pa detwi fanmi l, yo oblije ranmase bagay yo, yo tounen Kiba. Alòske Jean Mona sa a, l ap mache manke moun dega. Li trete moun sa l vle, li di moun sa l vle. Mwen menm mwen vini maten an pou m di Jean Mona, Metellus, ankò, se pa lajistis yo k sezi pou mwen. Se mwen k sezi lajistis pou dè zotorite nan leta k ap mache vòlè byen moun, vòlè byen dyaspora ki aletranje e ki ban m manda. E m ap di Jean Mona, m ap di peyi a, m ap di sosyete a, m ap di leta a, òganizasyon ke m ap travay avèk li a, se yon òganizasyon ki gen yon afilyasyon Ozetazini Damerik, anrejistre nan Depatman Deta ameriken, kote yo estime gen yon ansanm resòtisan yo y ap mache vòlè bagay yo, tan ann Ayiti, nan diferant lòt peyi, pami lèkèl branch ann Ayiti a se mwen ki reprezante l. Sa vle di, m pa moun k ap mache vòlè byen moun, ni vòlè kay moun pou m fè byen. Men m se moun k ap rekipere byen moun vòlè, tèren moun vòlè pou dyaspora a, tèren moun vòlè pou moun ki pa gen fòs, tèren moun vòlè, kay moun vòlè, ki se, gen se minis, gen se depite, m pa site non depite yo, gen se senatè, m pa site non senatè yo, gen se ansyen senatè ki pran byen moun yo, yo annik fin chèf maten, epi aprè midi yo pa wè lòt kote pou y al rete, depi gen yon kay konsitwayen, swa nan Bèlvil, nan Vivi Michèl, nan Kenskòf, nan Fèmat, depi kay la se yon bèl kay, chèf la di gadyen an, ban mwen l, li lage yon 20 mil, yon 30 mil dola nan men gadyen an, epi l di yo menm yo ka frèt li. Se konsa w wè Ed Lajwa, malerezman, paske nou menm tankou nou di, nan vi pa nou, depi nou gen moun pa nou ki fè yon bagay ki pa sa, se pou yo jije yo konvenableman, ba yo santans yo merite. Paske mwen m te etone lè m tande Ed Lajwa, ki se entèlektyèl, ki se yon kad, yon fonksyonè leta, kanpe pou l ap trete yon jij de manyè, nan fason ke l t ap trete jij la. Paske yon jij de pè, se deplase w deplase jij la, nenpòt moun ka al pran yon jij de pè vin fè yon konsta pou ou. Jij la ap vini, l ap fè konsta, l konstate, l vèbalize, epi l di w. Ou menm tou w vle pran l pou w vin fè konsta, l ap fè konsta. Sa vle di l fè pati klas mwayèn, gon jan pou trete l, gon jan pou trete yon jij, gon jan pou trete de fonksyonè, ò sitou si ou menm ou se fonksyonè leta. Sa vle di m te vle pote presizyon sa a pou tout moun ki rele m, ki fè m tande deklarasyon Jean Mona a. Paske se pa premye fwa Jean Mona ap fè l. On nèg ka gen lajan nan tout dan w, men gon bagay ke lajan pa ka achte. Lajan pa ka achte dinite ak lavi. Sa vle di lè yon nèg deside de fason vouli li vle detwi pèsonalite w, se yon kriminèl e kriminèl sa a fò w trete l avèk le gran mo, gran remèd. M al fè demach pou m pran kasèt li a, pou m mande l son an, pou m ka fè sa lalwa mande m fè. Li pa pèmèt li. Li pa ban mwen l, li di m se pou m al mande l padon, se pou m fè laprès, pou m mande l padon, alòske mwen konnen vi malere a, k ap mache joure moun pasi pala, epi lè w al gade, prè de 24 an m gen m ap goumen, m gen de jounalis senyò m konnen m wè tren de vi yo, lè m gade byen jan Mona ap fè la nan Dèlma, chèn dapatman, m ta di enben tout nèg mèt al fè sa Jean Mona ap fè a, paske otomatikman w ap milyonè. Ebyen m te vle pote presizyon an pou peyi a, pou moun yo konnen trè byen. Jean Mona lye m avèk Ed Lajwa, mwen avèk Ed Lajwa, se lajounen ak nannuit. Paske ke mwen pa janm gen foli grandè. M pa janm gen foli sa m pa posede. E se sa k fè anpil nèg isi pa wè anba m. E sa k fè anpil nèg isi pa ka fè masisi avè m. Anpil nèg isi pa ka fè nenpòt bagay avè m, paske m se yon nèg ki viv avèk le minimòm mwen genyen. M panse Jean Mona gen ase nan men l, kesyon pou l okipe de gason k nan men l, pou l okipe l de kesyon e pa kawòt la non, de kesyon krèm pou l achte, pou kontinye, li gen ase dokipasyon pou ke li bay Rose Monjean yon ti opòtinite, paske mwen m p ap gaspiye kawòt nèg, m p ap, e pa kawòt m ap di, m p ap gaspiye krèm, ou konprann? Sa vle di m fini pou m di ankò, laprès, mesye dam laprès, m mande nou padon, men se pa premye atak ke On nèg ki gen mikwo, li pa janm ban m chans mwen menm pou m pote klarifikasyon. Se vre, misye apèn konn fanm. Se vre, gen de bagay misye konnen mwen m pa ladan yo, men se pa sa k pou fè mwen nan pou misye nan konkirans avè m. E se poutèt sa maten an, m te envite laprès, paske anpil kanmarad jounalis di m li pa nòmal pou m kite Jean Mona ap detwi imaj mwen, pou l ap lye m avèk Ed Lajwa. Ed Lajwa vòlè yon kay, tout mèb moun yo anndan kay la, ke Ed Lajwa te frè m, ke l te pitit mwen, ke l te kanmarad politik mwen, si w ap sipòte yon gouvènman, si w ap sipòte, w ap fè batay politik, ou se yon modèl, ou fèt pou yon modèl, ou fèt pou yon fa, ou fèt pou ke tout sa w fè, ou ka jistifye l. Kòman yon nonm pral pran yon kay ki vo prèske yon milyon dola a 5 milyon goud, a 5 mil goud, pou di se DGI ki ba w enfimye leta? Paske mwen m nan fè fas a sitiyasyon an. Gon pakèt kay ke nèg DGI e yon seri de nèg pran, epi yo pase l bay, yo fè DGI meri pran kay la, apre pou chèf la ka rekipere kay la. Se yon manèv, se yon pratik li ye konsa. Mwen menm m ap goumen avèk yo, e se sa k fè anpil nan nèg yo pa renmen m, paske mwen kèlkanswa moun ki fè sa k pa sa a, m ap denonse l, paske moun k ap fè politik fèt pou modèn, fèt pou se referans.